jodi a m vin pale w de 2 rezon ki koz lè yon moun abòne avèk chanèl ou an epi w pèdi abòne an. 2 rezon sa ke m pral bay nan video a, yo vrèman enpòtan, yo vrèman enpòtan. Premyèman, ou menm ki chwazi abòne avèk yon moun, si w chwazi abòne avèk chanèl yon moun, se paske w vle, se paske se volonte w, se volonte w ou chwazi abòne avèk chanèl yon moun. Ok. Pou mwen menm, m panse lè yon moun chwazi abòne avèk chanèl ou, se paske moun nan vle ede w. Li vle ede w fè travay ke w ap fè a. Li vle w avanse. Men, sa mwen menm mwen vin di w jodi a. 2 rezon sa yo ki koz lè moun nan abòne avèk chanèl ou epi ou pèdi abòne yo. Premyèman, moun nan ap gade videyo a, li pa menm gade videyo a menm 30 segond. Imedyatman ke l antre nan videyo a, li tou bay videyo a yon like epi li abòne imedyatman. Lè konsa, YouTube li menm li pap dakò abòne sa a, e menm view an tou ou pap ka jwenn li, paske gen moun nan ki gade videyo an, li pa rive menm omwen de 10 segond epi li tou avanse videyo a. Li avanse videyo a. Pandan l avanse videyo a, lè konsa YouTube pap ba w view sa. Li pap ba w view an e li pap ba w abòne an, paske moun nan, imajine w, ou pral gade yon videyo e si mèt videyo a ta poze w yon ti kesyon de videyo a, kisa w aprann de videyo a, de kisa videyo a, sou ki baz videyo a te baze, ou pap ka di l anyen paske ou pa gade videyo an vrèman vre. Ou sèlman antre, ou annik bay like epi w abòne, ou avanse videyo an epi tya. Jodi a m vin di w, si w vle ede yon moun, se volonte w. Konprann? Se volonte w, se chwa w, ou vle ede yon moun. Paske mwen menm, lè m vle ede yon moun, m ede moun nan yon fason pou moun nan satisfè ke de èd ke m ba li an. Konprann? Moun nan dwe satisfè de èd ke w ba li an. Paske ou pa gen dwa ap ede yon moun, epi se de ede w ap de ede moun nan. Li pa bèl. Ok? Dezyèm rezon. Gen anpil moun, bon, m rekonèt anpil moun ki fè sa. Plizyè moun ki itilize plizyè chanèl jis pou yo ka abòne avèk chanèl moun epi pou yo fè moun nan abòne avèk chanèl pa yo. Men chanèl sa yo ke moun nan genyen an, li prèske pa itilize yo, li pa pibliye anyen sou yo. Epi moun sa li menm, li voye chanèl sa ba ou, oubyen se sou chanèl sa menm li abòne ansanm avèk ou. Imedyatman ke moun nan pa pibliye anyen sou chanèl lan, li pa itilize l nan nenpòt fason ke li pa janm fè anyen sou li, lè moun sa abòne ansanm avèk ou, ou gen 90 pousan chans pou w pèdi abòne sa. Paske chanèl YouTube lan pap fonksyone. Depi chanèl YouTube lan pap fonksyone, li pa gen anyen pibliye sou li, e moun nan pa janm antre sou li souvan, ou gen 90 pousan chans pou w pèdi abòne sa. Ok. Jodi a, m fè ti videyo sa, se jis pou m pale de moun ki vle ede yon moun, si w vle abòne avèk chanèl yon moun, avan ke ou bay videyo a yon like, ou abòne avèk chanèl lan, gade videyo a omwen de 30 segond oubyen yon minit. Konprann? Ou gade videyo a 30 segond oubyen yon minit, aprè lè w fin gade l 30 segond oubyen yon minit, ou bay videyo a yon like, epi ou ka abòne avèk chanèl la. Li t ap pi bon toujou, si pa egzanp w ap gade videyo a 2 minit oubyen 3 minit, pandan 3 minit lan rive oubyen 2 minit lan, ou bay videyo a like epi ou abòne avèk chanèl la. Li t ap pi bon si w fè l konsa. Paske si n ap ede yon moun avanse, ann ede l pou l satisfè de èd la. Paske nou pa ka ede yon moun epi pou moun nan pa ka satisfè de sa l ap fè a. M ka konprann, sa ka rive, ou pa t konnen vrèman vre si se konsa l ye. Men ou menm ki pral gade ti videyo sa pou la premyè fwa sou chanèl la, pa gade ti videyo a pou kont ou, pataje l avèk yon zanmi ou, yon fanmi ou, yon frè ou, yon sè ou, yon pwòch ou, jis pou l ka rive pli lwen, pou plis moun ka tande l. Paske lè n ap ede yon moun sou rezo sosyo, fòk nou pran san nou. E fòk nou fè sa n ap fè a ak yon konfyans. Fò n fè sa n ap fè a avèk yon konfyans. Paske si se ou menm ki chwazi ede yon moun, ou dwe ede moun nan nan fason ke moun nan ap kontan de sa w fè a. Konprann? E lè w pral gade ti videyo a, gade videyo a avan ke w bay like, gade videyo a avan ke w abòne, paske lè ke yon moun vo e ou al gade videyo yon moun, egzanp, si moun nan ta poze yon ti kesyon de videyo a ke w sot gade a, ou pap ka ba l okenn repons paske w pa wè videyo a vrèman. Ou pa wè videyo a. Si moun nan di w kisa w tande de videyo a, kisa w konprann, e kisa ke ou santi ke de videyo a, de sa w t ap tande a, ou pa ka bay moun nan repons paske ou pa gade videyo a. Konprann? Ou pa gade videyo a. Se tout sa ke m te pote pou nou nan ti videyo a. Ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, nou vrèman remèsye w paske w ap ede nou fè travay la. Ou toujou ap kòmante, ou toujou ap ba nou like nan videyo yo, e ou toujou ap pataje videyo yo avèk fanmi w, zanmi w. Sa vrèman fè n plezi. Sa vrèman fè n plezi, nou remèsye w paske w ap ede nou fè travay la. Se tout ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. E sa k sot di yo la, pa sèlman kenbe yo pou kont nou, pataje l avèk yon moun, yon pwòch nou, zanmi nou, jis k ap fè menm travay ansanm avèk nou. Mwen menm mwen itilize rezo sosyo, mwen gen chèn YouTube, mwen fè l jis pou m konprann kòman l ye, m bezwen yon moun, menm jan tou, si mwen menm mwen vle ede yon moun, m konnen moun nan bezwen m tou. Konprann? Moun nan bezwen m, menm jan ke mwen menm m ka satisfè tèt mwen sou chanèl la, m ka bezwen pou m avanse, m bezwen pou m fè yon seri de bagay pozitif, menm jan tou m panse ke tout moun ta renmen fè l tou. Tout moun ta renmen fè de bagay pozitif. Konprann? Si n ap ede, ann chwazi ede nan fason pou n fè bagay yo nan yon lòt fason pozitif. Ok? Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye kontinye beni w, beni fwaye w, beni tout sa ki gen non sou yo. Pa sèlman pou moman an, se pou tout tan, tout tan, tout tan.